lòt Dadou an ki se Dowin ki. Se kounya m pral fè zen ou nou wè fi a pral moute nan live kay Kendji men ni. Dowin vin plenyen tribilasyon ni sa l véki ansanm avèk. On moun pa ka di m fè silans. Nenpòt moun ki ta rele m pou m fè silans m ap lave bouda w. Uncle. Parle ma fille. Bagay lan li yon ti jan funny, paske ke fò m di w sa, dam nan jan w di an, se pa yon moun ki klas ditou. E m gen anpil regrè, e se youn nan rezon ki fè m di papa pitit mwen ke, wè sa a, kèlkeswa sa w fè, m p ap janm eskize w li. Paske la a, eskize m wi, paske ke tout moun gen yon nivo, mwen di la a ou desann twò ba. Twò ba. Pami tout sa w konn frekante yo, sa a resi pa ladann ditou. E m pa gen okenn kote m ap kolabore ansanm avèk sa, se pa ke m pa yon fanm eklere, m pa gen okenn kote m ap kolabore avèk moun sa k ap di betiz tout lasent jounen sou entènèt, k ap sal tout moun ki pa gen okenn valè, pou pitit mwen al an prezans moun sa. Yes. Ok? Dam nan, bagay lan vrèman, mwen akouche pitit mwen an an novanm. M pa pral fè djòlè pou m di konsa ke se yon relasyon ki te nòmal, ki te pafèt. Pa gen relasyon ki nòmal. Tout moun konnen sa papa pitit mwen an, ou konprann? Papa pitit mwen, tout moun konnen l. Pa gen diferans depi 10 an ke m nan relasyon an. Yes. Oh, 10 an de relasyon gen, oh, 10 an de relasyon. Depi 2016, m rekonèt mesye an. Ok? Se moun ke mwen viv avè l an Ayiti, gen anpil ti bagay ki pase. Mesye an te gen yon dam vrèman ki te vin rantre nan relasyon an, ki ta pral ba l papye. Mwen te la, bagay lan fèt an 2019, de 2020. Mwen rantre isit, li rantre isit. Donk, de isit, bagay yo vin anpil. Wi. Paske fòk mwen defann tèt mwen, fòk li defann tèt li. Se pa ke se pa de moun ke kòmsi nou konn gen de konvèzasyon, nou konn pale. No. Yes. Mwen te konnen bagay dam nan. Pa gen relasyon ki pafè. Pa gen relasyon ki pafè. Ou konprann sa m di w lan? Donk, mwen fin akouche, ann pran pati dam nan, paske detay yo anpil. Mwen akouche an novanm, mwen gen ti pwoblèm avèk mesye an, paske nou se de moun, m p ap ba w manti, ti bouch nou smart anpil. Lè nou pale, nou di tenten. Nou pale, nou di bagay. Paske nou toujou nan kont. Paske se yon moun de tanzantan l ba w yon ti voksal, li ba w yon ti tenten. Mwen menm, mwen se yon fanm, m pa pran ti trik, ti bagay nan men moun. Mwen pral di w betiz lè w ap fè m bagay sa yo. Egzakteman. Ou gen pafètman rezon, ou pa antò. Exactly, paske mwen son moun ki endepandant, lè m fin di w betiz lan, ou vle rete w rete, ou pa vle rete w ale, that's ok, paske m pap kolaps. Sa vle di ke vi m pap kraze si w pa nan vi m. Ok? Mwen fin akouche pitit, pitit fèt. Se yon moun la, tout moun Senmak konnen, li fè bale, bale wouze Senmak. Yon madan gangsè l te ye wi. I know, paske ke tou resamman, kèlke mwa avan sa, li te gentan nan yon istwa de yon demwazèl ki te ansent tou, li te gentan pran nèg demwazèl lan l ap afiche tout bagay sa yo jiskaske bagay mal pase. Kounye li vin tonbe sou papa pitit pa m, li vin rantre nan yon detay tou, bagay mal pase. Mwen ekri dam nan nan IG. Bon, bon, dam ki di konsa, li sezi, li regrèt li pat gentan boule Dadou Senmak nan bouzen. Sa yo se istwa. So, mwen ekri dam nan nan IG paske mwen wè dam nan anndan apatman kote mwen te rete. Se rès mèb mwen, se rès mèb mwen, se la m te rete. Si yon moun ka vin demanti la, se pou l vin demanti. Se mwen ansanm avèk mesye an, nou te rete nan apatman, gon bagay ki pase, m ale m jwenn kay mwen, mwen level up. Mwen update tèt mwen, m rete lakay mwen, mesye an toujou rete nan apatman ap fè monte desann, ap fè ti truc. Men se pa paske nou pat ansanm, se pa paske ke nou pat gon vi. Moun nan fò tande sa li vle an. Ok? Mwen fin akouche, mwen wè dam nan anndan lakay mwen, li vin avèk on flè. Mete ti flè, mete ti kè, mete ti flè, mete ti kè, pran chapo, pase nan objektif lan anlè, wi. On flè ble, li vin pot pou mesye an nan anivèsè, epi li poste l sou IG. Epi lè m wè l menm te toujou ap swiv, paske m wè li toujou ap poste machin mwen avèk mesye an te achte pandan m te ansent lan, m gen videyo kote se mwen menm avèk mesye an k al resevwa machin nan. Ou te vin kite apatman, ou te vin kite kay la? M kite apatman m vin lakay pa m, paske m rete nan yon house kounya. Epi kounya la, kounya ou kite mesye a nan apatman an, ou vin lakay pa w kounya. Li toujou ap fè monte desann. Abòne a paj la, rapidman. Men ke m pa pral al fòse moun nan pou m di, e ou, e moun nan pou konnen monchè, m pa ka gen bèl kay mwen ansanm avèk madanm mwen oubyen avèk manman pitit mwen, kòm li te marye avèk yon dam pou papye, pou m pa ret nan bèl kay mwen, pou m prefere ret nan apatman. Sa se moun nan k ap fè chwa l. Wi. VIP yo nou ka kòmante. Wi ma chérie. E li te toujou konn gen fanmi l ki te konn nan apatman ansanm avèk li, fanmi l k ap vini, moun ki bezwen pou vini pou on lanse nan Indiana, moun toujou ap monte desann. Men se pa paske moun nan pa janm konn anndan lakay mwen. Sèl ki viv ansanm avè l nan apatman ki te viv nan apatman ka di sa m di an. Li di oh, bon Dodo, bon mezanmi gade gwosè kay moun yo, gade bagay moun yo pou misye chita la nan apatman. Bon sa se afè pa l. Ok, mwen ekri dam nan nan IG, mwen di bon m di w bagay, wè kote w ye a? Si se tèl moun tèl moun ki mennen w la, retire kò w la. Sa vle di, sa vle di la ou renmen mari w men w gon mari k dezòd, on ti kras. Trè dezòd, mwen gon mari, Mezanmi, m pa vle di yon vye mo paske m ap travay sou tèt mwen pou m pa vin di joure la. Ou mèt lache w cheri, aprè sa w a travay, aprè w a travay sou tèt ou cheri, laje konsyans ou. Moun yo fè anpil bagay, lache sa w ap lage, aprè w a travay sou tèt ou chouchou. Mwen gon chyen sal nan menm, mwen gon tenten nan menm, m fè 10 ans, gade pitit se fanm sou fanm, bagay dèfwa m menm ap poze tèt mwen kesyon èske sèvant lakay mwen an Ayiti pat pran pa yo, gade tout moun, se yon melanj. Oh oh oh. Paske lè w pa atann mesye a gade li pla, li ba w yon bagay, lè w pa atann li pla, men atansyon l ap vin di m wi. Aprè sa l pral vin di m wi. Ok Kounye a lè m ekri dam nan nan IG vrèman, mwen di kote w ye an la, m ka idantifye kote w ye an, si se tèl moun ki mennen w la fè byen atansyon. Epi kèl kote, oh, epi bagay, oh, men nimewo telefòn mwen, rele m. M di ki rapò pou m rele w, sa m gen pou m di avè w. Epi m fin avèk sa. Epi mwen tou voye foto kote tout mwen menm, kòm li di fanmi mesye an rayi m, bon mwen m pa gen pwoblèm paske ke tout moun konn sa k rele fanmi gason, on lè gen bon, on lè gen pa bon. Bon mwen mon fanmi gason rayi m, thank you paske ke hey, ou pa chanje anyen sou mwen. M ka still viv ansanm avèk pitit mwen paske m endepandant pou sa. Ok, epi mwen voye videyo yo ba li. M ap di w sa Dadou, si w te yon moun ki te klas, si w te respekte tèt ou, paske bagay sa yo rive m deja, ke m ap soti ansanm avèk yon moun, epi moun ki nan vi moun nan parèt li pale ansanm avè m, li di, ah, mwen wè w wi, men respektyezman, mwen avèk moun nan, moun nan ka toujou di w tèl bagay, epi m retire kò m tou dousman. Wè si w te yon moun ki te klas, videyo sa m te voye ba ou kote mesye an nan lopital ansanm avèk pitit li sesi sela, menm si tout bagay antre mwen menm te konn rive avè l, ou ta sipoze retire kò w. Yes. Li pa retire kòl son sanwont li yon trivyal li ye. Ou son fanm ou gon sans d'infériorité lakay ou ki fòt anpil e ou vin sal mwen nan internet la avèk on voice banm di w hey atansyon ki fanm ki pa ka desann mwen menm mwen konnen kòman pou m manage papa pitit mwen on fwa ke l wè m ap kriye on fwa ke l wè m depi m montre ke m son fanm fòt m pral m pral pran ti brimad e pa ke m pral pase mizè non ankò men m pral pran ti brimad nan men l paske l ap kanpe tòp avè m men depi m kriye ba li l ap bagay l ap di ok bagay ok bon ok m ap vini m ap vin konprann. E paske m toujou ap fè fòs avè l. Of course m voye yon voice ba li, kote ke m di, paske m pa vle timoun yo ale nan babysit. Men se pa paske mwen gen pwoblèm a moun ki ede m avèk pitit mwen nan babysit. Paske m pa gen manman m ki isit avè m, lè pou m al travay, ti pitit mwen al nan babysit, men bebe an kounye an tou se nan men yon bèl dam li ye tou. Yo toujou renmen pitit mwen yo. Yes. Yo toujou pwoteje yo pou mwen. Men m di, men si w la mezanmi, m sèlman al travay 2 jou pa semèn nan yon lopital, ou ka kenbe timoun yo pou 2 jou. Matter of fact, matter of fact, menm si m pa avè w ankò, l ap ede w pou familyarize w avèk ti pitit ou. L ap ede w pou viv ti moman avèk ti pitit ou. Konbyen timoun ou gen avè l? Konbyen timoun? 2 pitit. Mwen gen yon bebe 8 mwa, paske m pa konn, Dadou di konsa yo depi 1 an. Ou gen yon bebe 8 mwa, men se yon relasyon frèch. Mwen gen yon bebe 8 mwa ankò, avèk yon bèl ti pitit fi ki gen 7 an. Oh! Bon menm si moun sa ta di w li pa avè m, antanke fanm k ap konprann avèk fanm parèy li, ou ta sipoze di en en, on bebe 8 mwa monchè, fout al jere pitit ou. Ou son tenten. Ou kanpe, ou al nan apatman, fanmi mesye an kite apatman, papa mesye an kite apatman, li te rete nan apatman l kite, sè l te la l kite, kouzin li te la l kite, kounye gade, se mete ti videyo, lè Bondye ap beni w, se beni l beni w. Se nan apatman l t ap fè tout videyo lè Bondye ap beni w nan. Dadou, apatman m te gen non m ladann tou wi. E mwen k retire liz apatman an sou ou lè w al Florida a. E m montre w mesaj yo between mwen menm avèk papa pitit mwen. M montre w mesaj yo avè l. Ok? Mwen retire liz apatman an. Kounye an la, ou gon epòk ankò, moun nan vini li di w konsa, ou konn sa k pase? M gen plizyè manman pitit, mwen gen 2, mwen gen agoch, mwen gen adwat, mwen gen ok bagay sa, ah, ou son ti jèn fi, m pa di m pa ta ka fè pitit ansanm avè w. Sa se papa pitit mwen wi ki di m li. Si m te enferyò menm jan ansanm avè w, m t ap toujou rikòde l. But m gen kèk rikòd la. Telefòn nan kraze, m al bay ranje telefòn nan, m ap pran l byento Dadou pou m vin montre w. Depi w fin ranje l, pote l ba nou. Rikòd sa w gen w voye ke papa pitit mwen bagay la, m pral montre w li. Epi, ou gentan parèt, ou anvan yon met ti foto AI ou, oh vant ou pral monte, ou pral fè pitit. Ma chère, w ap di m dezespere, ou pi dezespere toujou.